Paske w te bif avè m, paske w te bif avè m. Met baz mwen an nan lari pou ou. Paske w te bif avè m, paske w te bif avè m, paske w te bif avè m. Tout fanmi w nèt ap mande pou ou. Paske w te bif avè m, paske w te bif avè m, paske w te bif avè m. Fè madanm ou an kriye pou ou. Paske w te bif avè m, paske w te bif avè m, paske w te bif avè m. Fè tout moun nèt ap mande pou ou. Ak tande mo, tande fraz, tande kit epi ke m kraze on bi. Tande kalanbou, tande jeu de mots, konsa m kraze bi. Pran san m pou m moute MC tou, konsa yo ke kraze bi. Black B H A I T, wi men tou se konsa n kraze bi. Tou se pa lik lan, se pa lik lan. Depi w tande m sou beat, non to fòk se pa tit lan. Wi men kraze beat, konsa l kraze beat. Pa vin fòk avè m, aprè w pral di ke w pa konn kraze beat. Lari a se pou mwen, pa gen defi m pa ka leve. Brother met respè sou non malgre tout yo son zotobre. Level game nou on top, sa fè de stage pa pasyone. Konn sa k talan m, konn sa k fè, sa fè de tjou ke m pasyone. Nèg k ap vin bif mwen an ego, fò l gen grenn nan bouda l. Menm si m bò de bal nan tèt, lapolis p ap nan bouda m. Ou met polis kouche pou mwen, pase tankou kamyon mak. Madanm ou tande mizik sa, li tonbe sou ke dada l. Anmwe, li tonbe sou ke dada l. Aha, li tonbe sou ke dada l. Aha. Matisan konnen ke m gen grenn nan mouda m. Sa se Solino, y ap di w ki king ki nan bounda m. Ou wè moun yo pa respekte moun, ap vin rele moun a grena, zorat. M pap janm fè sa ankò. Kite misye anba la, e mouch k ap kaka nan djòl li. Mwen bezwen defistre may mwen la wi. Bon, bon m rele ti blòdè a. Shit! Kwè nimewo sa, m pa rekonèt nimewo sa non, gade mwen. Alo? Alo, bonswa. Se ki, silvouplè? Ou gentan mande se kiyès? Se street girl, demwazèl ou te kwaze devan shop nou t ap achte a. Ya! Oh, street girl, kòman w ye chouchou? Oh shit! Ah, ok, ok, ou sot. Ya! M kanpe devan lakay lan la, m santi m raz epi tou tou pase nan tèt mwen. M pran yon kòl, m te di mwen k ap rele w menm. Kote w ye? Ki kote? M poste m la bò barber shop la la wi. E nan baryè nwa. Ok, ok. Kote w kounya, ou disponib? Alò ok, m ap rive sou ou djaz. W ap vin kote m? M pa may. Vin non pou nou fon ti pull up la cheri. Ok? M ap tann ou. Yeah. Shit! M ap met pawòl sou manzè la wi. Nenpòt jan l ye la. Mwen te ba l randevou la, w vin jwenn ou? Wi. M pa konnen non. M pa sa m di w nan mande w. Di mwen ke kòmsi ou an afè avèk jan de moun sa yo, w ap toujou nan pwoblèm, paske w konnen se pa menm tip de moun ansanm avèk nou. M ap mete misye atè paske zye m fikse sou yon lòt moun. An palan de sa pitit, ban m di w. Ou sonje jou la nou te nan restoran? Tachlen. Bon, sa k te envite nou nan restoran nou t ap sot legliz la. Oh wi, oh wi. Sa k pase menm? Ou pale avè l? Franchman, m pa ka tire jennonm sa nan lespri m ditou. Pa vin fuck avè m aprè pou di w ke w pa t konnen. Pa vin bif avè m aprè pou m tande bougonnen. Lari a se pou nou, pou sitou si w pa t konnen. Pa vin fuck avè m, yeah, si w pa t konnen. Paske w te bif avè m. Oh, paske w te bif avè m. Paske w te bif avè m. Ah, e ti konn nan lari a non. M trè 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 byen wi. E bò kote pa w, kòman sa ye? Anfòm. Sa k pase menm? Lontan wi. Trè fò pou n fè yon ti pale wi. Mezanmi, mezanmi. M pa konn si w prese, ou ka ban m yon ti tan? E m yon ti jan prese la, m pral regle yon bagay men kanmenm se ou menm mwen pa ka pa pale avè w, di m sa k ap fèt non, sa k ap fèt, kòman bagay yo ye? Bon sè m, m konvoke w nan reyinyon fanmiy la. Pa bezwen ni bri, ni diskisyon, w ap esplike m kòman fè m fè pran bal. Talè, kòman m pral esplike w la? Fè vit tande. Hey! Esplike m rapid. Ebyen ok chita. Yo frè, poze men, poze men. Chita. Kiyès ki dey la? Yon jenòm ki rete bò isi a ke mwen konnen li kapab, mwen konnen li gen zam bagay sa yo, l ap ka jere l pou mwen ki fè m te al kote l. Ah, I Tonse. I, Denison ki pran bal la, esplike m kijan l fè pran bal ankò. De. Chèk menm. Fè vit non. I Denison kijan l fè pran bal? Ok, ok, m ap esplike w. Shit! Ebyen chita frè m. Yo relax non frè, relax. Slow man, chita tande l frè. Bon m viktim slow poze man, sak genyen? Ann tande l. Ok. Pale fò! Ok, lè m te vin pran nouvèl ke frè m nan pran bal, sa te vrèman choke m. Sa te vrèman choke m epi mwen te vin, gen yon jenòm ki rele Blackson, mwen konnen ki nan menm mouvman yo tou, epi mwen te al pale avèk Blackson, mwen te di l konsa ke pou l tiye li pou mwen. Epi, l al, li vin twonpe l tou epi se kouzen nou an li vin bay bal la. Menm. Mwen te peye l. Menm. Yo, relax. Ou pa ban nou respè? Relax man, cool bro. Di m, ou pa wè nou? Relax man. Ou pa ban nou respè? Relax. Hein? Esplike m byen. Ou wè sa k gen la menm? Ou pa ban nou respè? Wi, sa k fèt la li fè m mal tou. Se pa mwen menm, se jis mwen te vle vanje de frè m nan. N ap fin a fanmi sa. Man. N ap fin a fanmi sa. Ki fòm sa n ap fè menm? Konn bagay yo deja, mwen m te pozitif anpil lontan. E sa m di w lan, eskize, m te pozitif anpil lontan frè. Frè m! Yo, frè, w pa gen anyen pou di. M te pozitif lontan anpil men. Yes, sweet girl. Kòman w ye mi amor? Kòman w ye? Anfòm cheri. Sa k regle menm? Poze. Poze plat wi. M pa tande w menm depi lòt jou wi. Mwen jodi a m resi rele w. Sa k genyen menm? Vin pale non, avanse non pou n pale. M potko ka rele w paske ou konnen m te di se mwen k ap rele w paske m potko jwenn okazyon pou m te rele w. E jodi a m jwenn okazyon m rele w, m rele w. Ok, sa k genyen menm? Regle menm. A okontrè. M poze m ap gade aprè w. M wè w ap fè bèl ti gason. A ou konnen nèg pa ka mache, ou konnen. Ou konnen m te pale avè w deja, nèg pa ka mache, peyi a blo la nèg ap tiye moun. Oh e poutèt sa ou maske konsa ou fè twòp zak ou oblije degize konsa. Ou konnen e konsa m toujou ye, kòm abitid. Sa k cho menm apre sa? M kontan wè w, m tèlman kontan wè w m pa Ah e pa ke mwen bebe, m kontan wè w anpil cheri, ok. Epa w fimen sigarèt? Wi m fimen wi, se sa m pa fimen bòz, m pa bwè. Men sigarèt m degaje m ladann. Apre sa, sa k fèt menm? Sa k cho cheri? W atire pa li menm? Ban m zen. Sa k pase menm? Madou, m just kòmsi depi lè m sot nan restoran, m gen yon santiman ki fò pou li. Ou konnen, m just pa paske nou pa menm tip de moun. Men, m genlè renmen l. Beyonce, Sa w ap di konsa? Pa bliye ke w se moun legliz. Epi tou, depi sou vizaj misye w gentan wè kiyès li, yon vakabon. Epi, kote w t ap mennen l tou? Ou kapab di m kote w t ap mennen l? Antouka Madou, ou kouzin mwen, ou konnen w pa ka ban m move konsèy. M te just fè w part de sa. M pa vle. Misye sanble yon vakabon. M pa renmen l ditou. Enben, ou te ka pale ansanm avèk, ou konnen, si m te priye Bondye, l te ka chanje. Non, w ap pran yon moun anndan legliz. Frè m! Yo, frè, ou pa gen anyen pou di. M te pozitif lontan anpil menm. E sosyal m te konn ap fè. M pran bal, aprè Bondye nan syèl la, wè sa m di w lan, Ginen yo la m pa mouri. Sa p ap ret konsa. Wè sa m di w la, sa p ap ret konsa. Sa vle di, nèg sa yo k ban m bal la, nou gen pwojè pou yo, frè. Nou gen bagay k ap vini. Nou p ap kòmsi fè bri, bagay gwo van ti lapli, non. N ap poze nou back down, epi sa k ap fèt la, n ap replike nòmal. Yon bagay konsa l ye. Epi ou menm tou, bagay klan, bagay w ap bay sa yo, fò w kite l menn. Yon sèl bagay m ka di w lan moman sa, w ap sèvi nou kòm antèn. Wè sa m di w lan, wi? Sa ban m respè. Gade m, gade m ap pale avè w, wi. Sa vle di, w ap jwe wòl sousou menn. W ap pran de baz. Fè n gen enfòmasyon sa k ap pase nan lari a. Timoun tankou w, timoun tankou w, nan tout bagay sa. Moun ap pede pran bal sou kont ou. M renmen frè m nan tou, m te toujou vanje sou li. Pou li, men poukisa tout bagay sa yo? Yo, ban m bon bagay ki pi di toujou menn. Ti kay manman m te gen anba, li menm li vann pou l voye m lopital pou m ka viv wi. Jounen jodi a, kay sa la menn, nou te ka mete l nan lway, nou peye yon pakèt bagay wi. Menm lekòl ou poko fini non, sa w te la. Mwen m pa t konsa frè. Nou mete cho. Frè m. Gade eta m kounye a bagay sa yo menm. M pran bal m pa mouri, just close. Epi kouzen m pran bal, kouzen m mouri. Men nèg sa yo e Bondye yo ye. Manzè ap esplike nou kiyès ki genyen an. E tou menm l ap ban nou mach pou sekirite nou. Ok, ok. Deyla se yon jenòm, li gen yon ti koulè epi li yon ti jan plat epi li pa tèlman wo tou. Sa nou bezwen ankò? Eton se dja. Nou gen pou nou chache misye. Nou gen pou nou chache misye nou menm. Nou gen foto l. Si nou bezwen foto l, n ap voye l pou nou. Ok. Ti frè, ba nou manch sekirite nou. Wè sa, li pa jwèt. Sa m di w lan, pa gen krèk nan lari. M lari, m lari nèt kounya. M ap ba w sa. Sa vle di sa pou mwen? Poze w, poze w, poze w. Poze w. Wè sa m ap ba w la, li pa yon jwèt. Epi e pa Pè Nowèl ki la pou non. Pou sekirite vi pa w menm. Pa respekte moun avè m, Pa derespekte moun non. Jounen jodi an, si m te konn derespekte moun, kote m sòti a m pa t ap rive la non. E sajès mwen ki fè m vivan. E nou chanje bagay yo, kenbe sa lanmou. Shit man. Merci. E pa jwèt li ye non cheri. Epi ou konn se. Sista kòman w ye la cheri lakay ou nou la cheri. M pa wè w, ou pa rele m. Ah konnen m pa sòti lè fini telefòn mwen kraze. Ah ok telefòn ou kraze ou pa janm di m sa. M pa sòti. Ou konnen sè w la pou ou pou tout sa w gen bezwen. Telefòn ou kraze vin lakay mwen. Epi pou m konn kòman m ap rezoud sa m pa ka kite w san telefòn cheri. Sa m di w sista. Di m non cheri m ap tande w. Poukisa ou pa janm montre m mennaj ou oubyen mari w? Paske ou pa aprè Bondye. Se sèl ou m gen paske ou konnen manman m pa la. Ou vle konn mari m, pa vre? Waw! Ban m di w yon ti bagay freo. Ou piti toujou men m ap esplike w. Nan lavi sa, bagay yo pa si fasil. Ou konprann sa m ap di w la? Bagay yo pa si fasil. Mesye yo nan lari a se yon bann blofè yo ye. Ou konn tande blofè? Yon bann blofè yo ye. Tanke pou m ay ansanm avèk yon gason, Pou vin fè m pase mizè, gade nan tout sans, m pito ret pou kont mwen. Ou tande? Paske lavi a pa fasil cheri m. Ok. Men m panse jan tout jèn fi gen yon nèg nan vi yo, yo gen yon vi meyè, m ta renmen w konsa tou sista. Ou konnen m. Cheri, pasyan ok, pasyan. M gen moun sou chemen m men m pa ka kouri al renmen ansanm avèk, al ansanm avèk yon gason konsa, san m pa konnen fò m swiv kòman bagay yo ye, kòman, kòman pou m antre nan kò ansanm avèk yon moun, ou konprann mwen? Epi banm di w ti bagay, se pa yon mari pou m ta genyen, bagay sa yo pou tout afè m byen mache ok. Dayè depi m ap travay, tout sa m bezwen m ap genyen l, epi depi w mande m yon bagay m ap ba ou l ok. Pa bay tèt ou pwoblèm, yon jou konsa m ap rele w epi m ap prezante w mari m ok cheri. Sista e sa m te gen pou m di w an pasan mèsi pou rad la plis lan m te vrèman bezwen l. Pa gen pwoblèm cheri, ok cheri. Ou wè telefòn nan m pral jere w telefòn nan. Ok mèsi anpil sista. Pran fè pridan wi cheri. Pa al nan baz avèk ti zanmi bagay ok. Non sista m pa ale. Enben ok cheri bye bye. M ale. Kachnen, ou konnen Dey se yon pitit m te panse pou li anpil e m mete l nan lekòl chè. Si w ta konnen non bagay konsa, ou pa di m pou nou ta mechan. Men m pa kwè de nan jan de bagay sa yo. Se jan m di w la. Kòm ou mande m, mwen prese, ou prese tou, m p ap ka ret pale anpil. Men si toutfwa sa ta rive, m ap di w pou w fè yon fason retire li la. Paske m pa kwè pou Dey ta vini gate repitasyon nan. Ou travay anpil pou sa. Ebyen pitit mwen konnen m prese, gon bagay m pral regle pi ba, m ap tann repons ou. Ok, m konte sou ou, m ale. Oh cheri, sa m ap fè? Apa w ap mande zonbi si l ap goute sèl cheri? Non, oh, pa fè sa bebe, kisa n ap fè? Di m, ban m kontwòl, ban m kontwòl, ban m kontwòl mari w la cheri, si se tèt li pou m fè, pou m fè tèt li, nou menm pou n al viv alèz cheri. Ok bebe. Monchè, m pa konn kòman n ap debarase nou de misye. M pa konn kòman n ap debarase nou de misye paske misye kòmanse anbarase m nan vi m cheri. Paske m gentan anvi avè w mwen menm. Ou menm kòm ou menm ou gentan gen kontwòl tout bagay, ou ka panse kisa n ap fè, e n ap panse a nou de pou n konnen. Enben cheri, sa m ta renmen gen yon mari w la de yon a de m tire sa pou ou cheri, ok? Ok bebe? Ya, pa gen cho non. Gran frè. Men sak fèt la li fin fèt. Yo fèmen bouch ou m ap pale. Shit! Se repè nou menm. Yo gran frè, e sè nou liye, tout bagay sè nou liye, pa aji konsa. Plato la baz. Relax, relax. Pa aji konsa. Ou konn depi lontan m respekte w. Rebèl la ye. Rebèl, poze. Ou konn depi lontan m respekte w menn. Sa k ap fèt menm? Li vin chache misye. Wi. On bagay konsa li ye. Yo travay sa devan w men se yo bagay sa nou oh oh. Mèt vi w ale. Yo sonje wòl tutè w ap jwe. Ou avè nou pa avè nou. Alo Wi cheri kòman w ye? Bon dat map tann ou m pa janm wè w. Ah ok ou te gen ti pwoblèm sa w tap regle la? Ok Ebyen m kanpe devan lakay la map tann ou map tann ou vini kounya. Ah wap retire sa? Oh, pa nou, sa pa de men. Wi, Ti fanm sa fè, sa fè. An nou kidnape manzè, nou ka regle. Met bay, met bay, met bay, fò nou pèdi nou sa, met bay, met bay, n ap vini. Pa fè kaka la non bay. Yo, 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 yo. Grenn pa grenn n ap pran yo. Oh dat mwen poko vin isit wi. Pa dat m kanpe la ap tann ou. Bon cheri m Oh eskize cheri, m ap pale a yon moun. Eskize wi, pa gen ankò? Non. Kòman w ye menm? Mwen pa bezwen pale avèk moun nan, m pa konn moun. Men ou te dwe montre l kote. Eh Jezi! Manou! Sa k ap fèt Jezi? Fèmen dan w! Mache, mache, mesye, mesye! Kote ye? M pa konnen, m pa konnen, m pa. Fèmen djòl ou la, Avanse, avanse, avanse! Kote ye? Di m kote ye?